Mesdemoiselles, mesdames et messieurs, yon gwo bonswa a tout zanmi nou yo ki branche sou Radio Flamboyant International. Nou kontan pou nou retounen ankò. E pou ane sa, nou di Bondye mèsi pou pwogram Sa w dwe konnen, yon pwogram ki ap fè kous li nan kominote ayisyèn nan. Yon pwogram nou ta kapab di ki vrèman ki la pou kapab ankouraje kretyen yo pou yo rete lakay Bondye e osi pou yo fè de pwogrè e pou yo kapab avanse olye pou yo ta fè bak, men pou yo fè avans. Donk, menm avan nou kòmanse aswè a, nou mande Leseyè pou l kapab kondwi nou. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi pou apremidi a, mèsi pou tout nos auditeurs ki deja branche pou y al odisyone pwogram sa. E mande w, Senyè, ou va ouvè bouch anpil moun e ke konsèy ke ou va pote, Senyè, sa ou va di, li va yon benefis pou sila yo ki ape sèvi w. Ebyen, Jezi, nou mande w tanpri aji pou nou, fè gras, e ke moman an va yon moman ki va beni e tout sa ke nou va di, li va pou la, pou l ede kretyen yo, pou yo kapab kenbe mayèt la byen fò pou jiskaske w va retounen. Aji pou nou, nou priye w o non de Jezi, k ap viv e k ap renye o syèkle dè syèkle. Amèn e amèn. Yon lòt fwa ankò, nou salye frè nou avèk sè nou yo, e nou kontan pou nou kapab retounen pou ane sa a. E nou gen anpil sijè ke nou pral trete, nou toujou di sa. Nan pwogram sa, si gen yon sijè ke ou ta renmen nou trete, ebyen, fè nou part de li. Petèt nou gen dwa pa t ap janm vin ak sijè sa, ou pa janm konnen, men li kapab yon benefis pou ou e osi pou fanmi ou e pou lòt sila yo ki ape koute. Donk, nou toujou di sa, nou pa yon egoyis, nou la pou ke nou kapab fè travay la. Se pa bliye ke sa w dwe konnen, m aprann de ou, ou aprann de mwen. So, nou youn aprann de lòt. Donk, nan sans sa, lè m pran ti sa w konnen an, ou pran ti sa m konnen an, ebyen, nou fè yon eksplozyon ansanm, yon eksplozyon ansanm, padon. Ebyen, lè sa, bagay yo ap pi byen mache. Donk, nou kontan pou nou kapab retwouve tout zanmi nou yo atravè lemond. Donk, se yon pwogram ki trè ekoute atravè lemond. Il est vrai ke gen anpil moun ki pa patisipe ladan l. Men nou kontan pou ke nou kapab salye tout moun ki toujou bay input yo nan pwogram sa. Gen yon sèvant, e m pa ka di sa, mezanmi, l pa janm pa branche. Waw, jou pwogram sa pa an dirèk, ebyen, se pi gwo tò nou fè l. Ebyen, nou kontan ankò pou nou salye l. Kòm pwogram sa se yon pwogram ki rete anonim a moun k ap rele yo, m p ap di kiyès sa, men l gentan konnen sa avè l. Gad jan w ap ri, manmi. Ou ri anpil, wi. Ah, bon, se vre, sa avè w n ap pale. Bon, se sa, nou salye tout frè nou yo tou. Nou gen de frè tou. Ah, de frè sa yo pa manje anyen k frèt nan pwogram nan. Donk, nou salye nou. E osi, nou salye medam yo tou. Medam yo fè anpil efò. Ah, nou gen yon seri de medam la, yo frape nan sijè sa yo trè fò. Ebyen, ane sa a, nou pral frape pi rèd o non de Jezi. Amèn. Donk, nou kontan pou nou kapab retwouve w. E se byen aswè a, nou gen yon sijè ki trè enteresan. Trè enteresan. E n ap mande w, petèt gen moun ki ka di, bon, poukisa frè a vini yon sijè konsa? Poukisa? Men pa bliye ke nou rive nan yon moman nou bezwen sèvi Bondye tout bon vre. Hein? Nou bezwen sèvi Bondye tout bon vre. Ebyen, aswè a, nou ta renmen patisipasyon w nan show sa. Ebyen, nou pral vini an kèlke segond pou ke nou kapab pote sijè ke nou pral devlope pou menm aswè a. Reste konekte. Audio Jungle. Ebyen, chers amis, chers frères et sœurs, men sijè ke nou pral devlope pou menm aswè a. Toudabò, n ap fè w konnen, nou lè kretyen, pa bliye ke nou fè ladiferans. Nou fè ladiferans, lavi nou pa dwe menm jan avèk, nou pa dwe viv lavi nou menm jan avèk lemond. Lemond, prèske tout bagay nòmal pou li. Si n ta pran movie star yo, nenpòt bagay nòmal pou yo, se kòmsi yo mennen yon vi de zannimo. Èske w konprann? Nòmal, pa gen okenn pwoblèm, yo cool, yo cool, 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 cool. Men nou lè kretyen, gen yon limit, gen yon limit. Men sijè ke nou pral trete pou menm aswè a. Avan nou menm trete sijè sa a, avèk anpil respè, nou pral di sa, m ta renmen tout moun tande m, avèk anpil respè pou moun pye w te chape deyò a, ou vin marye, swa yon mesye, swa yon sè oubyen yon frè, Leseyè menm repare w, ou jwenn yon moun ki vle fè lawout avè w, nou di Bondye mèsi pou sa, e nou leve w byen wo nan sans sa. E se sa k fè nou pa vle w deranje nan sijè sa ke nou pral trete. Nou p ap trete sijè sa pou moun k ap sèvi Bondye tout bon vre, pou moun ki respekte lè règ. Men nou pral trete sijè sa pou sila yo k ap lage bay, pou sila yo kòmsi levanjil pa di yo anyen, jan yo t ap viv nan lemonn, yo konn yo ka viv konsa. Ebyen, aswè a, sijè sa pral rankontre avè w. Men sijè a. Èske li nòmal pou yon fi oubyen yon gason ki te fè yon pitit avèk yon fi, oubyen l te fè pitit avèk yon nèg, èske l nòmal lè l al wè pitit li pou l dòmi lakay mesye a? M pral redi sa ankò. M pral redi sa ankò. Èske l nòmal, èske l nòmal si ou te fè pitit avèk yon fi oubyen avèk yon nèg, kounye a ou vin marye, epi nenpòt lè w al wè pitit ou, se ka mesye a ou dòmi? Èske l nòmal etan kretyen? Mezanmi, m ta renmen tout moun konprann kote m ye la. M ta renmen w nan menm nivo avèk mwen. Èske l nòmal pou yon fi oubyen yon gason ki te fè yon pitit avèk yon mesye oubyen avèk yon dam, li vin marye kounye a, èske l nòmal etan kretyen si w al wè pitit ou a pou dòmi lakay mesye a oubyen pou lè w dòmi lakay dam nan? Donk, mezanmi, n ap mande w modere langaj ou. Alò, kòm m konn se moun de byen nou ye, nou toujou fè sa. Sa a vre, m pa gen pwoblèm avèk pèsonn depi lè m kòmanse show a, e m di Bondye mèsi pou sa, e m felisite w pou sa. Pa gen moun ki gen langaj sal k ap patisipe nan show a. Men nou toujou di sa, paske w pa janm konnen, de jou an jou, n ap gen plis moun k ap patisipe, e nou pa vin la pou nou voye pwen sou pèsonn, nou pa vin la pou nou soulve pwoblèm pèsonn, men nou vin la d'une manière générale pou nou trete yon sijè, paske nou, les enfants de Dieu, fò n konn limit nou, nou gen limit nou, fò n konn kòman pou nou sèvi Bondye. Èske li nòmal pou yon fi ki te fè yon pitit, petèt pou yo te chape, ou te dans le monde, oubyen yon nèg la te kazwèl ou, li t ap marye epi l lage yon pitit, bon, w fè pitit la, kanmenm li pa t marye avè w, men w vin jwenn yon lòt mesye ki, mwen m rele sa repare, l repare lavi w. Au nom de Jésus. Li repare lavi w, oubyen ou menm tou te fè pitit ak yon fi, lè w konnen fi a ta pral marye avè w, fi a deside l pa bezwen maryaj, eksetera, pitit te gentan tonbe, bon, patati patata. Èske l nòmal lè w al wè pitit ou a pou dòmi lakay ex sa a? An nou di ex. Èske l nòmal pou dòmi lakay ex la? Donk, mezanmi, si l nòmal, m ta renmen w eksplike. Si l pa nòmal, m ta renmen w eksplike. Se la m ap aprann. Se la w ap aprann. Si l nòmal, eksplike m kòman l fè nòmal. Men si l pa nòmal, ou pa ka di m non, l pa nòmal, frè Jean Philippe, li pa nòmal. Men fò w ban m rezon k fè l pa nòmal. W ap di non, frè Jean Philippe, li pa nòmal, paske men tèl bagay, men tèl bagay ki ka rive, men tèl bagay, men tèl bagay, it doesn't look good. Oubyen, wi, l nòmal, frè Jean Philippe, li nòmal. M dakò pou m ka aprann yon bagay de ou. Èske nou la avè m, chè frè, chè sè? Sijè ankò, nou pral pati. Èske li nòmal si w gen pitit avèk yon dam oubyen yon fi, èske, men m di yon dam ou fi, yon mesye oubyen yon dam, tout moun gentan konprann sa frè Jean Philippe di a. Èske l nòmal si w al wè pitit ou pou w fè nenpòt semèn, nenpòt de twa jou pou w ap dòmi kay mesye a oubyen pou w ap dòmi kay madam nan? Si l nòmal, m ta renmen w eksplike m. Si l pa nòmal, m ta renmen w eksplike m tou. Ebyen, nou deja ouvri liy telefòn nou nan 4 07 530 05 80. Ane sa n ap frape trè trè di. E m mande w pou w mete ansanm avè m pou levanjil kapab preche, pou n kapab ede frè nou avèk sè nou yo, pou yo kapab pran yon lòt dimansyon nan Bondye. Ebyen, ann ale, 407 530 05 80, 407 530 05 80. Ebyen, nou pral kòmanse jwe kèk mizik la. E vwala, e vwala, vwala, vwala. Jwèt la kòmanse jwe la, e nou renmen sa, nou renmen sa. Wi, se sa. E n ape di, sa w dwe konnen, Renard, bonswa. Bondye beni w. Bondye beni w, manmi, ma sè, sè pa m nan, vye zanman m nan. Bondye beni w. Kòman nou ye? Kòman jounen an te ye? Ebyen, Bondye fè gras, manmi. Bondye fè gras. Kòman? Wi. Wi. Sijè a gwo nèg oubyen l pa gwo nèg? Ah, sijè a gwo nèg e s on bèl sijè l ye. On trè bèl sijè e pou mwen menm, m pa konnen, li, m wè l pa nòmal. Ou wè l pa nòmal. M wè l pa nòmal, kijan fè ke moun nan gen yon lòt mari, Epi li te gentan fin fè yon pitit deja avèk yon premye moun, epi menm si l pa t gen mari, menm si l te gen mari, piske l pa t avèk mesye a ankò, li pa sipoze pou l leve, pou l pral dòmi, menm si l pral wè pitit la, pou l pral dòmi kay moun sa a, e pou al fè semèn. Se di ke amitye sa a pa janm kite vrèman vre. Li p ap janm kite vrèman vre. Pou mwen menm, Granmoun k ap pale la, granmoun k ap pale la, granmoun. Li pa yon bagay ki nòmal ditou. Epi tou, mesye sa a tou ki vin mari l la tou, si l ta gon moun konsa l aksepte l tou, konnen gason sa a tou pa yon bon gason tou. Paske li pa fè sans pou wè, pou ta gen yon madanm ou menm lè l te gen pitit avèk yon moun, pou wè l leve, epi l pral wè moun nan, li pral pase yon semèn, menm lè l pa t ap pase yon semèn. Menm si se te yon sèl sware. Li pa, afè, bon, sa menm bagay konsa pa ladan menm. Bagay sa yo pa ladan ditou. Pou mwen menm, li pa fè sans. E l pa nòmal, e m ap redi l ankò, li pa bon, li pa fè sans, li pa nòmal. Bondye beni w. Mèsi anpil, manmi. M vrèman apresye sa. Se vrèman byen. E a chak fwa nou tande w, nou beni paske nou aprann de ou. Ebyen, ou gentan di la, li pa nòmal. Donk, sa vle di, si mwen menm m te panse li te nòmal, ebyen, aswè a, ou preche m yon gou levanjil, wi la. M remèsye w, manmi. Ke Bondye beni w. Li pa nòmal, li pa bon. Dakò. Mèsi anpil. Bondye beni w. Mèsi pou patisipasyon w. Ok, bye bye. Bye bye. Ebyen, mezanmi, manmi deja ouvri pòt pou moun ki renmen moun ouvè pòt pou yo. Paske gen de moun ki pa p rantre. Toutotan moun pa ouvè pòt la, lè yon moun ouvè pòt la pou li, l ap rantre. Ebyen, manmi deja ouvè pòt la pou ou menm la. N ap tann ou nan 407 530 05 80. Ou menm ki apèn branche, èske li nòmal si w te fè pitit avèk yon moun, ou pa moun sa ankò? Bon, ou wè mwen menm, mwen di, si w ta vin marye ak yon mesye, avèk yon dam, èske ansyen manman pitit ou a, ansyen papa pitit ou a, èske l nòmal pou lè w pral wè pitit ou, pou ale, pou al fè yon sware oubyen de twa semèn, yon semèn, eksetera, de twa jou, lakay ansyen èks sa a? Ebyen, madmwazèl, medam, mesye, gen anpil moun k ape rele, ebyen wi, se sa. Nou deja gen yon lòt zanmi sou liy nan la, n ap salye zanmi sa a. E n ape di byenveni sou Sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen, bonswa. Bonswa, bonswa chère madame, bonswa ma sœur. Kòman w pase jounen an? Ebyen, Bondye fè gras wi la, Bondye fè gras, Bondye fè gras. Ebyen, se byen. Bon, mwen tande sijè a, bon, se yon sijè ki trè, trè, ki gen yon trè ouvè ladan l. Mwen menm, dirèkteman, m panse ke si yon moun, kèlkeswa yon fi, kèlkeswa yon gason, si w gen respè pou tèt ou, ou gen respè pou yon moun, li pa nòmal. Li pa nòmal, li pa nòmal pou ta fin fè yon pitit a yon moun, epi sa fini, whatever, ou pa moun nan ankò, kèlkeswa moun ki gen timoun nan, si toutfwa ke Ok, gen, se nòmal pou wè pitit ou a, gen yon aranjman ki fèt. M panse ke chak fwa gen yon lè pou ta wè pitit la. Bon, menm si se ta nan yon lye ki yon distans, se ke ou ta dwe ou fè aranjman pou lwe, ou lwe otèl ou pou desann, epi lè w pral wè, lè pou wè pitit la, ou fè yon randevou nan yon restoran, nan yon pak, e ke ou pase tan w ap pase a pitit la, si kèlkeswa paran, ke si l ap ba w pitit la pou jounen an oubyen pou w spend time ou avèk li, epi ou pran pitit la w ale spend time ou, aprè sa nan lè ke pou remèt li, epi ou avèk respè ou retounen nan se randevou a ankò nan restoran oubyen nan yon pak oubyen se yon rankont, se yon rankont chòk ki ta dwe fèt, ok. Ou konnen m nan tawonn nan, mwen vle pitit mwen, a tèl lè, m ap tann ou tèl kote, w ap ban m pitit la, mwen menm a tèl lè, m ap remèt pitit la ba ou. Men m pa wè jan li fè okenn sans si yon moun gen respè pou tèt ou, pou mari w, pou madanm ou, oubyen pou mari yon moun, oubyen pou madanm yon moun, se kòmsi l ta dwe ta gen tout bagay sa paske li pa respekte ditou. Li pa respekte, li pa nòmal, li pa bon, pa bon. Li pa bon. Ok. Ebyen, ma sè, m vrèman apresye sa paske n ap chèche pou nou konnen, sa fè nou poze kesyon, èske l nòmal oubyen èske l pa nòmal? E m kwè nou bay egzanp yo. Men rezon, men rezon, men rezon. Se sa n ap chèche nan Sa w dwe konnen, paske nou bezwen konnen si l nòmal, poukisa, si l pa nòmal, poukisa, e ki konsèy nou ka pote. E m kwè nou toulède la gentan pote konsèy. Bon, mezanmi, m santi m byen la, wi, mwen, m byen, m byen, m byen. Mèsi anpil, ma sœur, ke Bondye beni w, mèsi pou patisipasyon w. Ebyen, bòn sware. Dakò, ou menm tou. Ebyen, n ape kontinye 407 530 05 80. Ebyen, sijè ke n ap devlope pou menm aswè a. Èske l nòmal, si w te fè yon pitit ak yon mesye, ou te fè pitit avèk yon dam, èske l nòmal lè w al wè pitit sa a pou w desann lakay mesye a, pou w desann lakay fi a? Èske l nòmal? Si l nòmal, m ta renmen w eklèsi m. Si l pa nòmal, m ta renmen w eklèsi m tou. E donk, pa bliye ke sa w dwe konnen, n aprann de ou, ou aprann de nou. E donk, ann nou mete ti konesans ke nou gen ansanm pou nou ede kominote a, pou nou ede nos frères et sœurs. Paske gen moun ki petèt sa se pa anyen pou li, e li se yon demokrat, eksetera. Donk, e pa bliye ke nou lè kretyen, nou dwe fè la diferans. La diferans, nou dwe fè la diferans. Ebyen, n ap tann ou nan 407 530 05 80. Madmwazèl, medam, mesye, n ape kontinye. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. M ta renmen w kenbe telefòn nan okipe pou mwen, rezon an, paske se yon trè bèl sijè, e mwen, le maximum moun ke m jwenn aswè a, l ap vrèman fè m plezi, e paske gen anpil bagay ke moun yo bezwen tande, gen anpil bagay nou bezwen aprann, e pa bliye, kòm mwen di w, pwogram sa yo gen pou y al sou YouTube, nou gen pou nou fè des aranjman, e trè byento pou pwogram sa yo al sou YouTube, donk n ape mande w, e tanpri, e ann nou travay, ann nou travay pou Lesenyè. Paske gen yon konsèy ke w ka pote, sa ka ede yon moun ki fèk konvèti, yon moun ki poko konprann, yon moun ki poko konn sans levanjil. Paske lè nou konn sans levanjil, ou konn sa levanjil fè nou? Levanjil fè nou diferan. Se sa k genyen. Lè nou vin konn sans, nou pran sans levanjil, eben levanjil vin chanje nou, fè nou yon lòt moun. N ape tann ou, 407 530 05 80, 407 530 05 80. Sijè ke n ap devlope pou menm aswè a, èske l nòmal si ou te fè pitit avèk yon mesye oubyen yon dam, kounye a w pa avè l ankò, ou vin marye, ou gen mari pa w, ou gen madanm pa w, eksetera, ebyen, èske l nòmal lè w al wè pitit sa a, ebyen, se ka mesye a pou dòmi, swa yon sware oubyen kèlke jou, kèlke semèn, èske l nòmal oubyen se ka mesye a oubyen ka dam nan pou dòmi? Madmwazèl, medam, mesye, n ape tann ou, ann nou elabore sijè sa a, ann nou debat sijè sa a pou mwen. M ap vrèman apresye sa. M ap tann ou nan 407 530 05 80. N ape mande w fè telefòn nan sone pou nou, paske nou poko prè pou n al fè konklizyon. N ape tann ou nan 407 530 05 80. 20 minit aprè lè, madmwazèl, medam, mesye, nou gen anpil tan toujou. Nou ta renmen ke w rele pou ke nou kapab elabore kokennchenn gwo sijè sa a. Pou ou menm ki apèn branche, nou gen yon gwo sijè ke n ap devlope pou ane sa a. Ah, ane a tou nèf, tou nèf, tou nèf, tou nèf. Nou pral pote yon seri de lòt sijè e nou gen pou nou pase trè wo chak madi swa, si Letènèl pèmèt nou la. Ebyen, sijè ke n ap devlope pou menm aswè a, se si yon moun ou te marye, swa yon fi yon gason, ebyen, ou gen pitit avèk dam sa, oubyen pitit avèk mesye a, èske l nòmal etan kretyen? Etan kretyen. Ou konn sa fè m di etan kretyen? Etan kretyen, èske l nòmal pou leve ou pral wè pitit sa, pou al dòmi lakay mesye a, oubyen pou al dòmi lakay dam nan, èske l nòmal? Si l nòmal, m ta renmen w di m poukisa, paske m ta renmen aprann de ou. Si l pa nòmal tou, m ta renmen w di m poukisa, madmwazèl, medam e mesye. Sijè a genlè gwo nèg, genlè pa gen moun ki vle antre anba l pou yo leve l. Enben, m ka ede w wi la, m ap ede w, m ap ede w leve l. Ou konn sa w fè? Mete l sou yon djak. Mete l sou yon djak epi pran pye w, pran pye w, kòmanse. Ou pa konn wè jan y ap leve machin yo? Nenpòt machin, te mèt nenpòt gwo kamyon Max, mete l sou djak. Mete sijè a sou djak. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. 407 530 05 80. M konn gen de moun ki branche depi 9 è 59. Wi, m konn gen moun ki branche depi 9 è 59. Aswè a nou ap eseye pou nou pa ta kenbe w two ta, two ta. Men m ta renmen aswè a ou pran ti. E vwala! Vwala, fò m chèche nou, fò m chèche nou, fò m chèche nou. E mwen pou chèche nou. Vwala. Ebyen, nou deja gon byeneme sou liy nan, n ap di byenveni nan sa w dwe konnen. Bondye beni w, mon frè. Bondye beni w, ma sè. Nou kontan pou nou tande w aswè a. Wi, men m pa konn sijè a non aswè a la. Ok, men sijè a. Sijè a, si yon dam li te marye avèk yon mesye, ah, padon, si yon dam te fè yon pitit avèk yon mesye, oubyen si yon mesye te fè yon pitit avèk yon dam, kounye a l vin marye, oubyen swa mesye a, oubyen swa dam nan vin marye, men l gen pitit ak mesye a, sa vle di gen kontak. Èske l nòmal si l pral wè pitit la, pou l dòmi lakay mesye a oubyen pou l dòmi lakay dam nan, swa pou yon sware oubyen de twa sware oubyen pou kèlke semèn, èske l nòmal? Si l nòmal, m ta renmen w di m sa k fè l nòmal. Si l pa nòmal tou, m ta renmen w di m sa k fè l pa nòmal. Ann ale. Bon, daprè mwen menm, li pa nòmal non. Paske moun nan, mwen ak moun nan nou gentan separe deja. M ka konprann ke nou ka gen kominikasyon akoz de timoun nan. But li pa nòmal pou al dòmi kay moun nan. Paske depi w nan dòmi kay moun nan, depi w al nan dòmi kay moun nan la, moun nan li menm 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 menm, se gason l ye. Pa bliye ke kote w wè yon fi kapab di, kote w wè yon fi kapab di ke li fini a yon nèg, li kanpe nèt, li fini a nèg la. Men gason li menm pa menm jan. Gason pa menm jan. Bon. Gason gen dwa di li pa avèk fi a ankò, men depi fi a chache mezi de fòm, mezi fòmil ki gen, li vin mete l devan nèg la, l ap bagay nèg la kanmenm. Ou konprann sa m di w la? So, w ap frape mesye yo trè fò aswè a, ma sè. Oh boy. Jean Philippe. Se mwen. Bon, men koze. Wi, n ap koute w, n ap koute w, ma sè, n ap koute w. Depi lè w wè fi a di li menm li fini avèk sa, li di l pa renmen w ankò, l pa bezwen w ankò, men gason gen dwa di l pa renmen fi a, men depi fi a vin ba l mezi fòmil li genyen, paske gason li gon bagay nan li menm, li pa menm jan avèk fi a. Ou konprann? Kèlkeswa pil fòmil fi a mete devan l, tout chema, fò nèg sa son nèg ki ta vrèman son nèg ki konekte avèk Bondye pou nèg sa ta refize fi sa. Ou konprann sa m di w la? Paske gen de seri de moun ki kole sou ou, jan moun nan vin, fason moun nan vin sou ou. Si w pa yon moun ki son gason ki sou jenou, ke w gen anpil krentif pou Bondye, fi a ap jete w. E nou pa vle okenn pitit fè bak, e pou l rele pou kont li. Se kounye a, e sè nou k ap pale la, li menm se pou l rele pou kont li. Pa gen fè bak, pa gen fè bas la, oke? Ann ale, ma sè. E pou l rele pou kont li. Lè l fini, l ap rele pou kont li, oke? Kite, pa gen fè bas. Ann ale, ma sè. Ann ale. Sa vle di ke li pa nòmal pou fi a fin kite avèk moun nan, ou fin fè yon timoun a moun nan, epi w al nan leve al dòmi. Sa se yon sòt de, bon, mwen menm mwen sa bagay epav li ye. Bagay epav. Bagay epav. Paske si kòmsi nou gen yon timoun ansanm vrèman vre, nou toujou kapab kominike akoz de timoun nan. Ou konprann? Men li pa, menm ke fi an pa t gen mari, li t ap viv pou kò l, se pa dwa w pou leve al dòmi kay nèg sa. Ou konprann? E ki dire m ta gen, ki dire si fi a ta gen mari, bon, sa pa la bon. Bon, sa pa, m pa menm pale de bagay konsa menm. Ou konprann? Li pa nòmal. Li pa nòmal menm, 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 w al nan dòmi kay moun nan. Ou konprann? So, poukisa w al dòmi kay moun nan? Si m pa jwenn yon moun ki di m li nòmal aswè a, m ap move anpil. Ah, m pa konn sa w ap fè non, frè m. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Si moun nan li menm, si moun nan li menm, ou te kapab fè madanm, ou te kapab dòmi lakay li, li pa t ap kite avè w. Ou konprann? Si w wè li menm avè w ka vin arive kite, sèke nou, anyen pa, m pa konn kòman sa pral mache la ankò. Ou konprann? Paske, yon moun ki gentan fin gen yon timoun avèk yon moun, nou vin tankou m ta di w yon fanmi. Si gen yon pwoblèm ki rive, m pa kwè se kòmsi se separe pou nou al nan separe, n ap try fè kanmenm, paske pa gen yon moun k ap viv avèk yon moun pou ta di w ke ou, a, m vin jwenn avèk moun sa, m vin avèk yon sen. No. Tout moun w wè ki gen 50 an, 40 an ap viv avèk yon moun, yo toujou nan yon pakèt bann pwoblèm, men yo fè yon fason kanmenm yo fikse pwoblèm. Pou yo viv, pou yo viv, pou yo viv. Ou konprann? Yo fikse sa yo genyen an pou yo viv. E sitou nou gen timoun, timoun nan bezwen ni manman l ni papa l. Si nou kapab arive separe, se pa ni, fi a pa gen nil dwa pou l leve al dòmi kay nèg la. E nèg la menm pa gen nil dwa tou pou l leve al dòmi kay fi a tou. Ou konprann? Sa se bagay moun ki epav. Pa bagay moun ki gen yon, kòmsi m ta di w, ki gen yon brenn k ap panse. Ou konprann? Ebyen, m kwè m gentan aprann anpil wi la. W ap di toujou, mèt pale wi. Ah, non, non, ban m ale, m ba yon lòt moun chans sa. Eben, mèsi anpil, ma sè. M kwè ke m aprann, bay plis pawòl toujou. M aprann anpil pawòl de ou aswè. M aprann anpil bagay. Mèsi anpil, ma sè. Bondye beni w. Eben, ok. Bondye beni w. Bye bye. Bye bye. E kòm nou di, madmwazèl, medam e mesye, nou pa vini avèk show sa yo pou nou, paske nou konn koze moun. Oh, lwen de la, nou pa konn anyen. Bon, dabò, si n ta konn koze moun, bon, nou pa gen tan pou n vin ta vin pale de bagay konsa. Nou ta pale de lòt sijè, men nou pa t ap vin pale de bagay konsa. Men se paske nou vle ede kretyen yo pou yo kapab avanse. Vwala, nou deja gon lòt zanmi oditè. Nou gon lòt zanmi oditè, e n ap salye zanmi sa, n ap di l byenveni sou Sa w dwe konnen. Bonswa, frè Jean. Bonswa, chère madame. Frè Jean, m fè yon efò la, men se pa fòs m genyen non. Se pa fòs ou genyen. Men, ti fòs ou genyen an, e pa fòs ou genyen pou leve kamyon anlè. E pa fòs ou genyen. Se yon dyak ou genyen. Bon, ou mèt leve l. Pou peze pye w sou bouton an, epi w ap wè l ap leve fasilman. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Mèsi anpil, frè Jean. Frè Jean, sijè sa lou, frè Jean. Li lou. Non, lou. E sa fè m di nou pou nou pran dyak. Pou nou pran dyak, ou wè? Pou nou pran dyak. Bon. Frè Jean, m ap ba w selon sa m panse mwen menm. Sijè a anpil, li gwo, li long, li gen plizyè pati. So, antanke kretyen, m toujou panse gen kèk bagay, lè nou di nou fè yon volte-face, oubyen lè nou di nou kite, nou vin gen yon nouvèl vi, choz ansyèn yo ale, gen anpil bagay nou dwe pran de mezi de prekosyon. So, pa egzanp, ke prenons ke yon moun ki te avèk yon moun ki potko konn Bondye, ki potko konn levanjil, prenons ke si se yon fi ki fè pitit avèk yon moun, moun sa pa t wè se moun sa pou l te ret fè vi l, li kite l ak pitit la, men moun sa yo toujou gen kominikasyon akoz de timoun sa ke l ap pran swen. So, prenons ke dam sa vin marye avèk yon lòt moun, y ap viv, yo toujou gen timoun nan ansanm nan kay, pandan ke li gen mari pa l avè li. Men san pou otan ke papa pitit sa toujou ap take care pitit la. Si prenons le cas ke dam sa vin konvèti, gen yon lòt vi kounya, paske moun sa li menm se yon moun ki jwenn avèk levanjil, gen anpil bagay kounya yo chanje, mesye sa tou, Bondye travèse l, tout bagay chanje, l ap take care madanm ni, non sèlman li reprezante yon dezyèm papa pou timoun sa, men papa matènèl pitit sa poko janm neglije l. Pandan ke papa pitit sa vin konvèti tou, frè Jean, l ap viv nan yon lòt state e l vle vin wè pitit li. Men si l ap viv nan yon lòt state, li vle vin wè pitit li, li vin konvèti kounya, li pa pa manman ankò, li toujou gen kominikasyon ak manman an, l ap travel, li fè manman an konnen ke mwen vle vin wè pitit mwen, men èske l ap posib si m ta fè yon sware lakay ou? Si madanm nan pale ak mari l, yo toulède dakò pou moun sa desann lakay yo pou sware a vin wè pitit yo, m pa wè l gon pwoblèm non, frè Jean. Paske espri ospitalite a, ou dwe egzèse l, ou pa egzèse l a nenpòt moun. Se sa m ap chache. M ap chache, se sa m ap chache aswè a. M ap chache èske l nòmal, èske l pa nòmal, e ou di m li nòmal, men ou eksplike m poukisa. E sa m ap chache. Ann ale, ma sè. Mwen wè ou egzèse ospitalite nan yon sans, ou pa bezwen egzèse l avèk, kòm ta di, stranger. Men nan sans sa, se papa pitit ou, moun sa gen responsablite li toujou kenbe anvè pitit sa, e non sèlman ou vin gon mari nan kay avè w, mari a okouran de kominikasyon avèk moun sa, mari sa konn mòd de vi w ap mennen anvè li menm avèk moun sa ki papa pitit ou. Si ke moun sa mande pou l vin desann lakay ou pou yon sware, pou l vin wè pitit li, l ap soti yon kote ki byen lwen, si de moun sa yo gen konsantman ansanm, yo dakò, mwen pa wè l gen yon pwoblèm. Mari a gen dwa pa dakò pou dam nan al desann ka mesye sa. Li di, a, mesye sa, li pa mari w, byen ke se papa pitit ou, m pa dakò si pitit la pa nan men w, se nan men papa l ye, pou w al dòmi lakay li. Ou ka fè aranjman w, m a prale avè w, n ap desann nan otèl, w al wè pitit ou. Men si ke nan premye pati, jan m esplike w la, de moun sa yo gen konsantman, mesye sa vin vizite l, vin wè pitit li, se pa yon pwoblèm. Lè fini tou, gon fason ke moun yo wè bagay yo, paske lè yo se kretyen, gen, m ap di, gen langaj ki pa fin twò, ki twò bon pou nou, gen fason nou konpòte nou, nou pa siperyè avèk yon moun. Paske lè yon moun te fè yon mòd de vi pandan l potko konn levanjil, pa bliye, lè w potko konn levanjil, gen fason w te konn ap viv, ou te nan fènwa, ou pa wè. Men pandan ke ou vin jwenn ak Kris, levanjil pèse kè w, gen bagay ou wè ke ou pa ka viv menm jan ankò, ou pa ka montre w siperyè pase yon lòt moun. Ou p ap ba moun sa opòtinite pou l antre pou l nan lavi, pou l mete bagay nan lavi w pou deranje vi espirityèl ou. Men ou menm gen fason w ka konpòte w, li menm pou l wè gon diferans, kounye a ou pa menm moun ou te ye avan lè l t ap viv avè w la. Sa li menm fason ke w ap sèvi avè moun sa ka pouse l ka di, ah, entèl mwen te konnen lè m t ap gaspiye a, se pa menm li menm ankò. Gade kòman ke menm lè m t ap fè l pase mizè, m te ba l on pitit, gade kòman l sèvi avè m kounye a, monchè, levanjil konn chanje moun. Se nan sans mwen esplike la, mwen pa di moun al lage kò w si w te avèk on moun, moun sa, li ba w on pitit, pou al lage kò w al dòmi lakay li nenpòt kòman, fè jan de seri de aksyon. Gen ka ki eksepsyonèl nan fason moun ap tekè pitit ou, nan fason moun ap sèvi avè w, si w gen mari lakay ou pou respè, gen fason w ka jere sa. Lè fini tou, lè w se kretyen, ou te gen yon moun ki pa t byen viv, ki pa t pran w oserye, lè w vin gen Kris nan lavi w, bagay sa yo, yo p ap ret gonfle nan lestomak ou ankò. Yo p ap ret gonfle nan lestomak ou non, konn sa fè yo ret gonfle nan lestomak ou, fè jan. Paske, non sèlman Kris afranchi w, Bondye ba w yon lòt mòd de vi, moun sa Bondye vin pote nan lavi w pou w viv yon lòt vi ki diferan, w ap bliye yo. Lè w wè entèl, ou p ap gen ògèy anfle de entèl. Oh, mizè l te fè m pase, li pa okipe pitit mwen, m pa nan kòkòday avè l. Non. Pou pitit ou a, paske li gentan papa l deja. Li papa l, li papa l nèt. Ou menm w ap fè respè w nan konduit. Men ou pa ka, ou p ap ka di, ok, entèl pa ka vin lakay mwen. Entèl p ap ka antre lakay mwen. Bon, Kris ki Kris nou, li di nou ouvè ba l antre, mezanmi. Se imen nou ye. Gon fason nou ka jere sa, pandan ke nou kenbe respè mityèl, respè youn pou lòt, pou moun pa panse otreman. So, frè Jean, m te ka di plis, but m pa vle kenbe plis. Waw! Bon, mezanmi, mwen menm m poko kab di anyen, men talè la m pral sou do pye nou tout wi, ok? Mèsi anpil, ma sè. Se byen, se byen, n apresye sa, n apresye sa. Mèsi anpil. Ebyen, mètmwazèl, medam e mesye, men sa w dwe konnen. Se sa w dwe konnen. Sa w dwe konnen, gen moun ki pral gen opinyon opoze ak pa w la. Petèt ou menm ou ka gen opinyon ki opoze a pa yo a, men nan sa l ap di a, èske nou jwenn yon bagay? Se sa ki sa w dwe konnen. Se poutèt sa k fè nou vini avèk sijè sa a. E mwen, m aprann de sa sèvant la sot di la. M aprann. M aprann. Petèt m te gen dwa pa wè l nan ang ke l pase a, men kounye a men nou yon lòt bagay. Se konsa, se sa yo rele w sa w dwe konnen. Lè n ap trete yon sijè, li trè enpòtan pou nou youn koute lòt. Se pa kouri di, oh, sa l ap di la, sa. Non, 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 se pou koute. Paske lè moun nan ap pale, se pou pran sans sa l ap di a, ou menm jis pou kapab jwenn yon bagay. Ebyen, n ape kontinye. Mezanmi, m wè sijè a te vrèman lou. Kounye a, moun yo kòmanse jwenn djak wi la. Genlè yo gentan pase al nan tout kote yo vann djak yo, m wè yo kòmanse leve sijè a anlè. Bon, vwala. Ebyen, n ape tann nou nan 407 530 05 80, madmwazèl, medam e mesye, e nou kwè ke gen anpil moun la, e k ap ekoute nou, n ap tann nou nan 407 530 05 80. Ki sijè n ap trete pou menm aswè a? Ebyen, nou konnen, le pli souvan nan lavi, ou te gen dwa, bon, pye w te glise, oubyen an kèlke sòt, bon, ou te fè yon pitit deyò. Bon, menm lè e pa t pye w ki te glise, donk ou te, paske mwen, m rele pye glise lè yon malè rive w. Men gen de bagay ou ki rive yon moun, se pa malè, moun nan te pran konsantman l pou l fè yon pitit, eksetera, patati patata. Oke, bon, lwen de la, se pa sa k enterese n. Sa k enterese nou aswè a, men sijè a. Si w gen pitit avèk yon mesye oubyen yon dam, èske kounye a ou vin marye, èske l nòmal si w pral wè pitit la pou dòmi lakay moun nan? Èske l nòmal? Si l nòmal, m ta renmen w eksplike m pou di m rezon l nòmal. Si l pa nòmal tou, m ta renmen w ban m rezon ki fè l pa nòmal, mesdemoiselles, mesdames et messieurs. E n ap tann ou nan 407 530 05 80, pandan ke n ap tann yon kòlè la, ebyen, n ap mete kèk mizik, e n ap rantre petèt nan menm tèm nan, mizikal la, jis pou ke nou kapab kontinye, paske m pa ta swete pou moun yo pran twòp tan avan pou yo rele mwen. Vwala. Wi, se sa n ap chèche, se sa n ap chèche. E deja gon lòt zanmi. E n ap di zanmi sa, byenveni sou Sa w dwe konnen. Bonswa, Sa w dwe konnen. Ah, nou kontan, nou kontan. Mister X, nou sot gen Missus X, kounye a nou gen Mister X. Nou apresye sa. Mèsi anpil. M al boude wi la, aswè a la. Ou gen djak nan men w? M konnen ou gen djak. Ou pa m pa gen djak ou menm. Bon, frè Jean, w ap chache pou w nan bouch nou, wi, mwen la. Oh, ebyen, sèvitè, nou oblije, wi, nou oblije, nou oblije, nou oblije, nou oblije, nou oblije, sèvitè. Se pou nou avanse, se pou nou avanse. Se pou nou avanse. Bagay la move, wi, frè Jean. Bon, ou wè emisyon sa, lè w tande chak moun vre, se kòmsi ou pa t ko konn anyen menm. Ah, vwala. Paske lè ba la madanm sa t ap pale la, ou pa konn se sa l ta pral di, non. O gran jamè. Bravo, madam X. Bon, frè Jean, ou menm, bon m ale nan mezi ke m konprann li, e m panse m ap kite plas pou youn ou de moun rele aprè, avan ke m tande konklizyon. Sijè a move, l move, l move, ban m eseye wè kòman m te ka antre ladan l. Donk, men sa mwen menm mwen konprann. Piske ou gentan gen timoun avèk yon moun, sa vle di ke kèlke pa ap genyen echanj de pawòl ant ou menm avèk moun sa, ap genyen antre parantèz sa ke n rele yon relasyon. Donk, relasyon nou, l ap la nan objektif pou pèmèt ke timoun nan, li benefisye le maximum de nou menm à l'avenir. Menm si mwen menm avèk manman l, avèk moun ke m te fè timoun nan, nou pa gen yon relasyon santimantal ankò, paske nou chak nou fè wout pa nou, men n ap toujou gen relasyon, n ap toujou planifye. Kit mwen vin marye, kit dam nan vin marye, donk n ap toujou pale paske nou gen yon byen an komen ki se timoun nan. Donk nou toulède ta renmen ke timoun nan devlope, nou toulède ta renmen. Alò, pa bliye, eskize m, m fè yon ti kanpe, wi, menm lè nou gen lyen pou nou pale, se pa plis de kominikasyon non, men sa n ap chèche konnen, èske l nòmal pou moun nan ta leve l al dòmi lakay li, oubyen èske l pa nòmal? Yeah. M ap rive ladan. Ok, dakò, dakò. Mentnan, sa pou nou fè, se pou nou konnen ke akoz de timoun nan, nou gon lyen. Men lyen ke n genyen an, li gon limit. Relasyon sa ke nou genyen an, li vin gon limit paske nou chak nou deside pou yon rezon ou yon lòt, nou pa t ka viv ansanm, nou chak fè chwa pa nou. Mentnan, èske li nòmal pou moun nan, pou mwen menm mwen leve al dòmi lakay manman pitit mwen pandan ke m ap wè timoun nan? M ap di li nòmal pou m leve al wè timoun mwen, paske se pitit mwen, mwen dwe l vizit, e fòk mwen vizite li, e gen bagay fòk mwen regle avèk li. Yo di nan tout règ genyen eksepsyon, nan tout ka genyen eksepsyon. E nan ki ka mwen menm mwen ta imajine yon senaryo posib kote ke madanm sa ta vin dòmi lakay mwen, e pandan ke se timoun nan l vin wè, pandan ke mwen menm mwen gen fwaye pa m antanke kretyen. Se la anje a ye. Se antanke kretyen, e nou se kretyen, kòman nou kapab viv? Frè Jean, ou konnen, gen de bagay ou fè, se fason ke w fè l lan ki pral pèmèt ke de moun doute de ou. Ou di mwens, gen yon bagay ki fèt, li pwodui, ou konnen nou se imen, menm si mwen menm, mwen di ke mwen se kretyen, mwen fè tout sa m kapab, e ki depann de mwen pou m kenbe tèt mwen, pou m respekte tèt mwen, respekte angajman m avèk Bondye. Men ou konnen yon aksyon ke m fè kapab koz yon moun mal entèprete sa ke mwen menm mwen fè a. Paske aksepte yon moun oubyen aksepte yon madanm oubyen yon mari e vin dòmi lakay ou. Mwen menm mwen pa di aksidantèlman oudimwens pou yon rezon kanmenm sa pa ka rive non. Paske gon eksepsyon, gon moman sa kapab rive si gon bagay ki fèt, yon egzanp, pa egzanp, m ap pran sèl egzanp ki vin nan lespri m, se yon egzanp si moun nan vini epi nan menm moman, pa egzanp, gon ka de, kòman sa m te ka di la, e move tan. On move tan, lè m di move tan, yes, move tan, m pa di se ti lapli, e pa ti lapli bagay non, kòmsi se yon move tan yo anonse d'un seul coup. N ap aprann, n ap aprann, n ap aprann, n ap aprann. Yo anonse yon state of emergency, donk pa gen asòti de la, pa gen wout pa bwa. Donk mwen menm, mwen p ap dakò pou al mouri akoz de mwen. Konprann byen sa m ap di w. M ap pale trè pèsonèl, m p ap pale pou lòt moun non. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. M ap pale de mwen menm. Monchè, konesan ki moun mwen ye, piske m te gentan konnen nan mwen menm ke m pa gen okenn relasyon avè m la, avè w la, frè Jan, ou mèt dòmi lakay la depi 5 è di maten pou 5 è de laprèmidi, m p ap mande w chen sa w pot pou vann. Konprann byen sa m di, se yon ekspresyon, paske konesan mwen menm, yon ka emergency, yon ka kote ke moun pa ka pran lari, yo anonse move tan, sikilasyon, ou menm ou te gentan vini, konprann sa m ap di w la, si se avyon ou peye ou gentan vini, ou pa gen lòt kote pou w ale, oke, m ka konprann sa. Mentnan, kèlkeswa moun ki pral entèprete sa m fè a pi devan, m ap gen bagay pou ke m kapab jistifye m. W ap gen agiman. Yes, e mwen menm tèt mwen tou, m ap konnen kisa mwen menm mwen fè. Menm si yon moun ta di l pa kwè, m te kite moun sa lakay mwen, m te gen relasyon avè l. Donk mwen, m ap konnen avèk tèt mwen, paske mwen menm se mwen ki konnen men ki moun mwen ye, men kisa m fè, e m gen Bondye an temwen. Donk se nan yon sitiyasyon konsa mwen menm mwen twouve ke li eksepsyonèl, ke sa kapab rive si moun nan vini d'un seul coup, paske n ap viv nan yon mond tanperati kapab chanje a nenpòt moman. Donk se pa yon bagay planifye, men sa kapab rive, oke, m ka konprann nan sitiyasyon sa. E menm nan ka sa ankò, donk nou tout ap gen limit nou. W ap gen limit ou, m ap gen limit pa m antanke kretyen, paske n ap pale pirman antanke kretyen, moun ki ap fè de bagay ki pou fè Bondye plezi, ni nan je moun, ni lè moun pa la. Donk se nan ka sa mwen menm mwen estime ke yon moun kapab vini. Men, apa de sa, m pa kwè moun sa kapab pran sa kòm yon abitid, chak tan pou w ap vini, pou w vin rete lakay. Non, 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 m pa kwè l. M pa kwè l konsa. M panse madanm mwen p ap dakò tou, paske se moun nou ye, se moun nou ye. Pa egzanp, si m gen madanm mwen la, epi l gade, l wè madanm sa parèt jodi a la, li dòmi la, aprè demen l parèt, monchè, frè Jan, m ap lakoz kay sa kraze wi. Ou manke fè m site non sèvant la wi. Ah! Frè Jan, m ap lakoz kay sa kraze, paske ou konn twòp sansibilite konn fè dlo kouri nan je w. Fò gen balans, fò gen la balans, mon frè. Egzakteman. Paske si m ap fè sansibilite pou ou paske w se manman pitit mwen, w ap vini la jodi a, m dakò, aprè demen m dakò. M ap kraze fwaye m pou tèt ou menm wi. Ok? Donk demen si Dye ve, se mwen k pral peye sa. Donk mentnan yo di je fon kriye davans, nan ka sa kisa m ap fè, se pou m sètòp avè w, a entèl, m pa gen pwoblèm non. Se ou k ap vin wè pitit ou, se nòmal pitit lan nan ye, selon prensip pa m, selon madanm mwen, men kòman n fonksyone kounya. W ap ka vini tèl lè, w ap ka vini nan tèl moman, nan tèl peryòd. Men de kesyon pou dòmi lakay mwen, si se pa yon ekstrèm emèjennsi, non mwen p ap dakò. De rezon. 1, nou se kretyen, n ap preche levanjil, fò n fè levanjil la avèk aksyon. N ap veye, Bicha di n ap veye anwo, n ap veye anba. Konprann sa m ap di w? Donk fò nou veye. E dezyèmman, gon prensip ki trè klè ke m konnen tout moun dwe klè. Nou se imen. Donk se a nenpòt moman, nenpòt bagay kapab pase nan lespri nou. Paske nou pa zanj, pa gen zèl ki pouse nan do nou pandan ke nou la. Waw, mezanmi, pran nòt! Yeah. Donk, pa gen zèl ki pouse nan do nou, paske pa gon moun ki janm fò vre e devan tantasyon. Bon, Bib la di se Dieu qui est fidèle. Se sa Bib la di nan 1 Korentyen 10 vèsè 13, li di se Dieu qui est fidèle ki ap pèmèt ou kapab reziste. Donk, sa vle di, nan moman ke ou menm ou lage kò w, ou pa mete Bondye ladan l, enben, an verite, ou p ap ka reziste devan sa ke n rele tantasyon. Donk, mwen menm, sa ke m kapab di nan ka sa, frè Jean, èske li se yon bon bagay? Monchè, m ap di frè Jean, aksidantèlman oudimwens pou yon rezon, yon moun kapab vini, li dòmi lakay ou, oke. Men sa se yn fwa pou tout. Men antanke kretyen, antanke moun ki gen nanm pou sove, pou okenn rezon o mond, monchè, m pa wè poukisa ou ta dwe pran sa kòm yon abitid pou vin kraze nouvo fwaye w gen an pou yon moun ke ou te gen yon relasyon ansanm avèk li. Donk, frè Jean, m chita sou do la, m ap ret tann konklizyon. Ah, m renmen sa, ou chita sou do. Ah, m pa t konn moun konn chita sou do. Ok. All right, mon frè. All right, mon frè. Mèsi anpil. Ke Bondye beni w. Mèsi anpil. Mezanmi, se sa k rele sa w dwe konnen. M ta renmen, nou menm k ap ekoute m, chers amis, chers frères et sœurs, se pa sèlman koute pwogram sa yo, men envite kèk moun tou pou yo vin koute pwogram sa yo. Paske moun nan li menm, li ka aprann yon bagay, l al ede yon lòt moun. Pa bliye ke sa w dwe konnen, nou pa sèlman koute, nou vin tande pou nou al ede lòt moun tou. Nou vin tande menm lè nou pa nan yon sitiyasyon konsa, yon tèl sitiyasyon. Mwen, m pa janm ladann, m pa t janm ladann, m p ap janm ladann. A wè? M pa t janm ladann, m p ap janm ladann. Èske w tande sa m di a? M di m pa t janm ladann, m p ap janm ladann. Men petèt gen nan nou menm sa te rive. Men se kòman nou anbrase Bondye nan lavi nou. Oh, m pral tonbe nan konklizyon la, m poko vle. Lè m poko rive, lè m poko rive! Mezanmi, fè m favè, ann ale, 407 530 05 80, pou ou menm ki apèn branche. Donk, n ap trete yon sijè ki vrèman lou aswè a, e m kwè ke se kèk djak ke mesye dam yo prete la nan kominote a pou yo kapab leve sijè sa anlè. Donk, èske l nòmal si ou te fè pitit avèk yon mesye oubyen avèk yon dam, kounye a ou vin marye, ou gen madanm pa w, ou gen mari pa w lakay ou, èske l nòmal nan lè de vizit pou di, bon, m pral pase de twa jou lakay fi a, pou m ka wè pitit mwen? Èske l nòmal? Si l nòmal, m ta renmen w ban mwen dè egzanp e pou eksplike m poukisa l nòmal, paske m ta renmen aprann de ou. Si l pa nòmal tou, m ta renmen aprann de ou pou di m poukisa k fè l pa nòmal. Donk, se sijè aswè a, petèt gen moun ki ka di, o, sijè sa a mens, sijè sa a pa anyen, poukisa frè a vin yon tèl sijè konsa? Kisa sa? Non, byenneme! Non, byenneme! Non, byenneme! Alright, 407 530 05 80, èske l nòmal pou mesye a al dòmi lakay dam nan? Èske l nòmal pou dam nan al dòmi lakay mesye a? Si nou youn te gen yon pitit youn ak lòt dans le passé, kounye a ou vin gen fwaye pa w, èske l nòmal ou pral wè pitit ou a? M konnen se nòmal pou al wè pitit ou a. Èske w dwe dòmi lakay mesye a? Oubyen èske w dwe dòmi lakay madanm nan? Donk, n ap tann ou, si nou pa jwenn moun, nan 5 minit ankò, nou pral rantre nan konklizyon. E pa bliye, chers amis, chers frères et sœurs, pwogram sa yo, kòm mwen toujou di sa, se pa vanta n ap fè, n ap fè dè zaranjman. E gen anpil nan pwogram sa yo, n ap edite yo, paske ou konnen bagay ki prale, nou menm, nou trè sansib de son. Gen anpil ti editing n ap fè nan pwogram sa yo, pou nou ka voye yo sou YouTube, ki pral la pou dè e dè zane, k ka ede. Menm lè nou pa ta la ankò, menm lè Radio Flambeau pa ta la ankò, depi yo toujou sou YouTube, paske gen de bagay m ap gade sou YouTube ki gen dè e dè zane, nenpòt 4, 5 an, 6 an, 7 an, ki la, moun ap benefisye atravè yo menm. Donk, pou pwogram sa yo, sa fè m toujou di w, pa di ke sa w pral di a pa gen enpòtans li. Yes, sa w ap di a, li gen enpòtans li. Petèt yon mo sèlman, ou ka di ou ede yon moun, ou sove lavi yon moun. Donk, n ap tann ou nan 407 530 05 80, pou menm ki poko rele, k ap koute, èske l nòmal si w te gen yon pitit avèk yon mesye, yon madanm, kounye a ou vin marye, eksetera, kounye a, èske l nòmal lè w pral vizite pitit sa pou w dòmi lakay moun nan, swa fi a oubyen gason an? Si l nòmal, m ta renmen w eksplike m. Si l pa nòmal, m ta renmen w di m. 407 530 05 80. Gen anpil moun nou pa jwenn, se byen malere, kou yo gentan byen kase, byen kase, y ap monte plizyè mòn kounye a, kou yo kase. Donk, nou kwè ke nou pa jwenn yo, men nou ta swete ke tou menm ki je w klè, m ta renmen w patisipe pou di mwen kòman sa ye. Eben, n ape kontinye nan 407 530 05 80. Nan 3 minit ankò, n ap vini nan konklizyon e n ap mande w pa kouri, n ap wè si nou pa ta ale long aswè a nan konklizyon nou, paske gen de mo kle, gen kèk bagay ke nou bezwen di w aswè a. Chers amis, chers frères et sœurs, n ap di w rete konekte, rete branche, ou branche sou Radio Flambeau International nan pwogram pa w la. Sa w dwe konnen, sa w dwe konnen, se yon pwogram ki parèt lakay ou chak madi an dirèk sou Radio Flambeau International depi l fè 10 è pil di swa. Si w rankontre avè l pandan jou yo sou ond la, se pa an dirèk, men lè madi, se la nou fè manje a. Epi manje a pataje tout semèn nan. Men chak madi, depi l fè 10 è PM, se la nou kwit manje a. Yon ane tou nèf, eben gen anpil sijè tou nèf nou ta renmen vini avè yo, madmwazèl, medam e mesye. E pa bliye nou toujou di sa, si w ta gen yon sijè ou menm ou ta vle nou trete pou ou menm, oubyen ou ta vle nou trete pou kominote a, eben tanpri rele nou souple, fè nou konnen pou ke nou kapab vini avèk sijè sa. Petèt nou pa di n ap vini avè l menm semèn nan, nan 2 semèn, petèt nan yon mwa, paske le pli souvan nou konn vini la avèk yon sijè, Letènèl chanje bagay la, chanje dosye a. N ap tann nou nan 407 530 05 80. Nou rete yon lòt minit, yon minit edmi pou ke nou kapab rantre nan konklizyon an. Gen moun nou pa jwenn aswè a, paske gen moun ki te nan kous cheval jodi a. Gen moun nou pa jwenn jodi a, gen moun ki te nan kous cheval, nou pa jwenn yo jodi a. 52 minit apre lè, madmwazèl, madam, mesye, nou rive nan moman kote ke nou pral rantre nan konklizyon. Eben, nou vle pran ti tan pou nou remèsye chak zanmi oditè. E n ap di w pwogram sa a, li pa mens. E pou ou menm tou, ki toujou pran ti tan w, ou patisipe nan pwogram sa a, m konnen w konnen l pa mens. M konnen w konnen w gon travay n ap fè, nou mete ansanm, n ap fè nan kominote a. N ap ede kretyen yo pou yo kapab mache pli lwen, pou yo kapab avanse. E gen de kèk efò pou nou fè nan lavi nou. Gon seri de pwogram nou oblije li yo, gon seri de liv nou oblije li yo. Nou oblije li lapawòl ki se liv dè liv. Nou oblije lè nou chita sou ban legliz la pou nou pa gen anyen kòm atraksyon. Men se lapawòl pou n ap koute, paske lè yon predikatè ap preche, si gen 1000 moun legliz la, si gen 500 moun, si gen 300 moun, enben predikatè a kanpe a li menm sèl, ebyen li gen yon mo pou chak moun ki nan asanble a. Petèt se yon sèl mo li genyen pou yon moun, ou menm pran mo pa w la. E konsa tou, tout mesaj la gen dwa pou ou tou, paske Bondye granmoun, li fè sa l vle. Li gen dwa pou nou plizyè, paske nou plizyè kapab gen pwoblèm ki similè. Men chak moun ap jwenn yon bagay. Ebyen, nou vle pran yon ti tan pou nou remèsye tout zanmi oditè nou yo aswè a. Nou te gen 5 zanmi aswè a ki rele, byen ke nou gen anpil ke nou pa tande aswè a. Premye zanmi an, se yon manmi, li menm li te di ke li wè li pa nòmal. Li wè li pa nòmal, de moun ki te kòmsi ap mennen yon vi entim, li menm pou li menm, li panse menm lè ta gen yon dega ki te pase antre nou menm, ebyen pandan tan sa yo, pandan tan sa yo ap pase, ebyen, pwoblèm nan gentan pase, ebyen moun sa yo, yo ka toujou kole. An nou mete l nan bon kreyòl, yo ka toujou kole. Donk sa vle di li pa nòmal pou li menm, li wè l pa nòmal pou ni fi a, ni nèg la, pou yo deside yo youn al lakay lòt. Alò pa bliye ke m p ap ka di tout sa moun nan di, men m ap ba w lesansyèl, pwen enpòtan ki sa l te di a. Dezyèm kòlè, li di li pa nòmal toujou. Epi l di si w respekte tèt ou, ou pa ta dwe fè yon bagay konsa. Se pou pran de randevou. Se pou pran randevou, se pou fè aranjman pou al wè pitit ou, men li pa nòmal pou al desann lakay fi a, pou al desann lakay gason an. E kisa ankò l te di? Ok, alright. Wi, se sa, li pa nòmal. Bon, pou twazyèm kòlè a, li di li pa nòmal toujou. Li di li pa nòmal, li di petèt pou gason, pou fi a. Men pou gason an, se no, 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 no. E l te bay rezon an. Rezon an, li te di petèt fi a, lè l di l fini a yon nèg, li fini a nèg la nèt, kèlkeswa sa nèg la te di l, ebyen l kenbe diyite l, li pa pral nan anyen malonèt avèk li. Men, kanta pou mesye yo, mesye a, sèvant sa a di te frape nou trè fò. Li di kanta pou mesye yo, li pa kwè ke mesye yo vrèman an reyalite, li pa t ap bay mesye yo chans pou l ta mete mantèg, pou l voye chat al veye mantèg. Bon, si nou mete l nan kreyòl, ke li menm li pa t sonje mo kreyòl sa a pou l te bay. Sa e twazyèm kòlè a. Katriyèm kòlè a, li menm li te di li nòmal, men li te di nan kèk ka. Tande wi, se sèl moun nou te jwenn aswè a ki di li nòmal, men nan kèk ka. E l te byen eksplike l. Men sa l te di. Li di, otrefwa, nou pa t konn Kris. Men jodi a, nou ka konn Kris, karaktè nou chanje, vizyon nou chanje. Si nou byen konvèti vre, wi. E gon lòt bagay ke l te di, m te peze, m te mete so sou li. Li di, si pa egzanp, se ka fi a, ou te fè yon pitit a fi a, ebyen, toujou gen pou pale, pa gen kont, pa gen anyen, kòmsi toujou gen pou pale, pa gen kont, lè nou pale se pa nan hing hang pou nou ka leve pitit nou an. Donk, depi mari, manman pitit la dakò, gon antant ki fèt, li pa wè anyen mal si l ta vin dòmi lakay mesye a, oubyen lakay, dizon, lakay dam nan. Donk, sa se sa katriyèm kòlè a te di. Senkyèm kòlè a li menm, li pase toutafè diferan. Li di pou li menm, li pa kwè l nòmal, e pa bliye ke menm lè nou se kretyen, men fò nou veye. A, fò nou veye. Paske gon lòt bagay li te di ankò, pa janm panse w fin rive, pa janm panse w twò sen, pa janm panse w se yon moun ki twò pre Bondye. Sèlman sa pou fè, se veye. Bon, sa m te renmen sa nèt. Epi l di nan kèk ka, si ta gen yon move tan, Si ta gen yon tanpèt de nèj ke ou pa t okouran, paske gen de nèg ki gen dwa fè plan menm, lè l konnen yo anonse siklòn, e siklòn nan ap kòmanse a 10 è di swa, donk li menm depi 5 è l gentan ateri, ebyen bon, fò l gen yon ti tan pou l pale ak pitit la, epi siklòn nan tou bare l la, nou p ap pale de, e pa de sa sèvitè a ap pale w, e pa de sa l t ap pale w, oke? Se pa nèg ki planifye afè l. Se yon bagay ki ta pase kòm yon emergency, yon katastwòf, eksetera. Donk, si sa rive, nèg sa l ap oblije pran chèz la, l dòmi sou chèz la, menm kabann, menm li pa ta dwe dòmi sou kabann. Bon, vwala mon frè, se sa tout moun sa yo te di pou aswè a. E franchman, m ap di w, 5 moun mwen te jwenn yo, m satisfè. M aprann anpil bagay. Sa sifi pou m voye sa sou YouTube epi pou l sove tout yon nasyon. Èske nou tande m? 5 moun sa yo k pale a, li sifi pou n chanje karatè kèk tèt chaje. Oke? Alright. Donk, n ap pran yon poz nan kèlke segond, kèlke segond sèlman, epi n ap retounen pou n kapab bay konklizyon an. M kenbe pawòl mwen, m te di se kèlke segond. Donk, mezanmi, pou ki rezon frè Jean Philippe vin a yon tèl sijè? Rezon an li senp. Radio Flambeau International, kòm nou toujou di sa, e pa tout moun k ap konprann misyon pa nou. E pa twòp moun k ap konprann misyon pa nou. Misyon pa nou, li senp, li pa tèlman konplike. Leseyè ban nou misyon pou nou fè pou li, n ap fè l jiskaske li di nou repoze. Ban m di nou yon bagay, chers amis, chers frères et sœurs. Toudabò, bon, m p ap menm gen tan al ban nou vèsè, paske, bon, tout vèsè k pale de lenpidisite, Labib di nou se pou nou kouri kont lenpidisite, eksetera. M pa menm bezwen al ban nou vèsè, eksetera. M pral pase dirèk ladan yo, paske m pa tèlman gen twòp tan, chers amis, chers frères et sœurs. Youn nan bagay ke m ap di nou, ou wè sa w ap gade jodi a, ou wè pa egzanp, la pornografi, eksetera, vye bagay sa yo, moun y ap gade sou entènèt jodi a, li fasil, lontan pou te wè bagay sa yo, se nan goumen, se peye pou t al peye pakèt lajan. Kounye a la, nan yon telefòn ou gen nan men w, epi w kote w wè w kache dèyè yon ti dra la, madanm nan ap dòmi oubyen mari ap dòmi, epi ou gentan rive byen lwen. Donk, chers amis, chers frères et sœurs, tout sa nou ka fè pou nou evite pwoblèm nan lavi sa a, fè l pou nou evite pwoblèm. Tout sa nou ka fè pou nou sèvi Bondye mye, fè l pou nou sèvi Bondye mye. M konnen petèt gen moun k ap di m, bon, frè Jean Philippe se pa anyen. Men rezon an, gen plizyè rezon. Toudabò, lò, e m kwè se gen yon sèvant ki te di sa aswè a, lè yon nèg te kenbe w, li ba w yon pitit, sa sèvant la te di a te fè, li te gen anpil pwa wi. Lè yon nèg kenbe w, li ba w yon pitit, monchè, m pa kache di w, lè w se yon pitit ki tonbe, a, fò nèg la ta reflechi anpil pou l kite fi sa a sove anba men l. Èske nou tande sa m di a? Lè w gen yon pitit ki tonbe, sa vle di pou l ta fè tout sa l kapab pou l kenbe fi sa a, pou edikasyon pitit la, pou yo ka grandi, pou yo leve pitit sa a. Men l deside pou yo separe. Ou menm ou jwenn yon nèg ki, on va, excusez-moi le mot, ki jwenn yon nèg ki ramase w, ki fè onè w. Menm lè w gen kèk bagay ou ta pran alalejè, fò w kenbe eskanp figi w byen wo devan nèg sa a. M ta swete ke moun pran nòt de sa m ap di la, paske m pale trè di lè m ap pale. Si yon nèg ta fè w favè apre w fin fè yon pitit, alò, mezanmi, eskize m si m pale konsa. Se jis pou m ka montre w gravite, gravite afè pou leve w pral dòmi lakay yon nèg, sitou nèg la pa gen madanm. Bon, dabò sa pa nan kalandriye yon moun. Bon, bon, mwen m pa dakò a sa menm ditou, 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 ditou. Jodi a, gen anpil moun ki vle mennen vi yo kòm movie star. Everything is cool, ah. Menm lè m soti a madanm, ou soti a madanm, there is nothing wrong. It's nothing. Pa gen pwoblèm. Ah, jodi a, semèn sa, se e jou medam yo. Medam yo, tout medam yo mèt pati. Lè yo rive, yo antre nan yon ba, yo antre nan yon klèb, yo sou, epi gaspiyay, dega. Kòm pastè Deravine ta di, li t ap preche dimanch la, li di w kout manchèt nan dlo pa gen mak. Donk se konsa movie star mennen lavi l, imoral yo, se konsa yo mennen lavi yo. Men ou menm, ou dwe fè ladiferans. Menm lè w vin jwenn Kris, Lavi w chanje, ou pa menm moun nan ankò, ou pa gen menm karaktè a, men ou dwe pran de prekosyon ak lavi w. Se pa paske m se yon kretyen pou m di, ah, it's okay, m ap gade vye movie, film dekale, kòman yo rele bagay sa, dekòlte sa. Ah, m fin marye, pa gen pwoblèm, m ka chita mwen a madanm mwen, se nou de a n ap gade ti film sa yo. M sonje m toujou di sa, chers amis, chers frères et sœurs. Lè w al nan yon restoran, yo mete yon men, mesye, pale avè m wi, pale avè m wi, mesye dam. Lè w al nan yon restoran, m ap di kèk ti restoran dèyè manman. Pa egzanp, ou genyen, bon, m ta di ti restoran dèyè manman, yo pa grav. Ou gen Deniz, sa, li dèyè manman. Yo mete foto pancake la sou li. Yo mete foto sandwich la sou li. Si w ale, pa egzanp, nan Chili's, nan Fridays, yo mete, pa egzanp, foto manje yo sou li. Ann antann nou, yo met meni an devan w. Pandan meni an devan w, ou gade ou wè se lajan nan pòch ou pral rale pou w peye. Ou te gen yon mayi moulen blanch nan frizè a. Ou te gen yon yesterday, yon before yesterday, yon months ago, yon week ago nan frijidè a. Pandan yo met meni an devan w, ann pale avè m wi, ann pale avè m wi. Èske se de mayi moulen an ou gen nan frijidè a oubyen yesterday a, oubyen week ago a ou gen nan frijidè a ou pral pale, oubyen foto ou wè devan w nan? Ann pale avè m. Gen anpil moun k ap di, oh, ou lave, ou sanktifye. Ah, men se sa k fè gen anpil pastè k tonbe nan peche. Se sa k fè gen anpil kretyen k tonbe nan peche, paske Labib di nou se pou nou veye, paske dyab la frekan, l ap tounen otou de nou kòm yon lyon pou l devore nou otomatikman, li jwenn yon opòtinite. Èske tout moun avè m? Le pli souvan gen moun ki toujou wè, oh, lè w konvèti bagay yo wè l yon lòt jan. Non, chers amis, chers frères et sœurs, se pou nou pran dè prekosyon. Se pou nou fè dè prevansyon. Kwè m te di sa nan yon mesaj ke m t ap preche, m te di gen yon seri de sèvant, lè yo vin legliz, yo pa janm machande, yo pa janm achte jipon, se kòmsi yo pa janm vann jipon nan shop ankò. Yo pran yon rad klè yo met sou li, sou yo, epi yo pran yon souvètman ki parèt, dèfwa gen yo mete sou yo, se kò moun nan, ou pa wè anyen sou li, yo pran, yo pral vin pran lasèn, y ap pase devan, y ap vin chante, y ap vole anlè, epi w ap di frè a Chanel, entèl Chanel. Non, ou mechan. M te di sa deja. Petèt gen moun ki te fache, gen moun ki te move, men an reyalite ou mechan si w ka vin nan mezon Bondye. M espere si m al sou plaj, m ka wè yon moun avèk souvètman. Pandan y ap benyen, paske gen yon pakèt imoral k ap benyen, moun nan pa kè de kò l. Li pa gen okenn pwoblèm, l ap benyen nan lari. Li pa gen okenn pwoblèm, l anba nan pisin nan, l ap benyen konsa. Gen moun se eksprè yo fè pou y al ekspoze kò yo sou lamè a. M ka konprann sa, m espere sa. Men si m ap vin anndan legliz pou m vin adore Bondye, m pa espere pou m wè yon bagay konsa. Non, m pa espere l. Ebyen, chers amis, chers frères et sœurs, men sa m vle di pa la. Gen anpil tantasyon. Pa bliye yon moun ke ou te konn ap viv entim avèk moun nan. Ou te gen yon vi entim. E gen de moun ki separe, se pa paske yo te gen gwo kont. Bon, nèg la, li gen plan li, li pa vle marye, se yon player li ye, se yon anbyansè li ye, li pa vle marye, bon, e fi a jwenn yon nèg k ap marye avè l, bon, li kite fi a marye. Men fi a di, bon, nenpòt lè ou bezwen yon bagay, ou ka jwenn li nan men m. Gen de moun se konsa yo mennen vi yo. Sitou moun ki pa konvèti yo, se raman pou jwenn de moun ki gen diyite, ki pa konvèti, paske dèfwa ou jwenn yon moun ki pa konvèti, li konn gen moral, plis moral pase yon moun ki anndan legliz. Li ka pran yon desizyon, li di, bon, piske m pa avè w ankò, donk, m pa ka nan bagay sa avè w ankò. That's done, nou fini. Men gen anpil moun, sa pa di yo anyen. Sa pa di yo anyen, absoliman ryen. Li wè l te a moun nan deja, bon, se pa nan, se nòmal, si l ta bagay, li pa menm, bon, gen moun ki pa menm rele sa peche, li pa menm rele l adiltè menm, paske li poko nan dimansyon sa. Donk, nan sans sa, nou lè kretyen, nou lè lidè, nou menm ki se santinèl, kisa pou nou fè? Se pou n di pawòl la pou tout moun kab ramase l jan l ye. Èske nou la avè m, chers amis, chers frères et sœurs? Donk, nan sans sa, li pa nòmal. Se pou fè dè zaranjman. Se pa paske w pa konn Bondye, ou vin konvèti, se vre. Men ann antann nou. On fi ou te fè 2 zan avè l nan kay, 4 an avè l, 5 an avè l, 2, 3 mwa avè l, paske gen de moun se ansent la, se pa one night stand, ou va eskize mwen. Se pa on jou ou t al nan ba epi fi ansent ou pa janm wè l ankò, on pitit tonbe, li pa t menm konn papa pitit la, pa t gen entimite, pa t gen pale, pa t gen karès, pa t gen anyen. Donk m ka konprann menm lè sa a, ou pa ka pran l konsa. Men on moun ki t ap viv, ki t ap rele lòt honey, achte flè bay lòt, kounye a vin gen on bagay yo separe, se pa goumen yo te goumen, epi kounye a la, pou fi sa al dòmi nan kay la, li pa gen moun la, alò pa gen on bagay k ap monte nan tèt li, pa vre? M ka konprann, chers amis, chers frères et sœurs, mwen menm m ka pale de tèt pa m. M ka pale de tèt pa m, se pa dyòlè m ap fè, se pa vante m ap vante tèt mwen. Mwen, si se pou mwen, i te mèt dòmi jan l vle. Bon, dabò tou, m pa t ap janm kite malè sa a rive m pou m al dòmi lakay li. Donk, sa pa nan kalandriye m, m p ap fè sa menm. Si malè sa a te ka rive m dans le passé, kounye a la, se pou m fè aranjman. Kouwè sèvant la te di, m rankontre ak pitit la, m gon yon chanm otèl, m dòmi ak pitit mwen, m kwè si se 2 jou m ap fè, si se yon sware m ap fè, m fè aranjman sou li. Si se yon kote andeyò, nou fè aranjman, nou kondwi, n ale, nou pran l, nou kondwi kèlke kilomèt, eksetera, n al nan yon lòt town, the next town pou n pa. Men ou pa bezwen fè plan pou al dòmi kay fi a. Ou pa bezwen fè plan pou al dòmi kay nèg la. Byeneme, gen de moun ki tèlman mechan. Gon pakèt moun isi Ozetazini, nan legliz, yo mechan. Yo leve ann Ayiti, yo di pòv malere a k ap bourike. O, ou konnen fò m pase wè pitit mwen. Epi yo planifye pou y al dòmi avèk papa pitit yo banbòch, y al nan lamè, y al nan sesi, y al nan sela. O, jan m te renmen nèg sa a! Nèg sa a, se li ki te fè m sesi, se li ki te fè m sela. Nèg sa a, m p ap janm bliye l nan vi m. Gen de moun ki menm rete devan mari yo, yo di, ou pa ka fè m bliye entèl. A, mwen menm, m pa kache di w, mezanmi, m t ap di sè m nan, piske w pa ka bliye entèl, ebyen, mwen m avè w, nou done al jwenn mari w. Piske w pa ka bliye mari w, paske se moun ki san diyite pou fin marye avèk mari w, ou te konn nan vi lib avèk yon nèg, pou w rete devan mari w oubyen devan madanm ou pou di l non, fi sa pa gen moun ki ka fè m bliye l nan vi m. A non, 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 ou sanwont. Ou sanwont. Ou sanwont. Ou sanwont. Donk, nan sans sa, se pou n pran dè prekosyon. Kòm gen yon sèvitè k sot di sa talè a, si se yon aksidan k fèt, gon pwoblèm, tout moun ka konprann sa. E Bondye, ou konnen youn nan bagay ke m ap di w, lè w ap fè pwojè sa yo, met Bondye ladann avan. M kwè Bondye pa t ap renmen w fè l konsa. Paske ou ka toujou nice a moun nan, se manman pitit ou li ye, ou ka toujou nice avè l. Men w pa bezwen nice avè l, fòk se dòmi pou w al dòmi avè l. Ou pa bezwen nice avè l pou w al mete l nan yon sitiyasyon pou l al sonje le passé. Ou pa bezwen fè sa. Ou pa bezwen al tan, bon, mwen m rele sa tantasyon. Se yon tantasyon w ale, w al tante l, w al dòmi nan kay sa, ou fè tout movèzespri ranpli kay la. Petèt sa m ap di la, gen moun ki di, Frè Jean Philippe, pale pou tèt ou, ou pa konvèti, ou pa sesi. Non. Labib di nou se pou nou veye. Paske nou gen yon ènmi. Ènmi an, kòman l rele? C'est le diable. L ap wode otou de nou kòm yon lyon, l ap veye yon okazyon, osito ke l wè gon opòtinite, li bat, li met men sou ou, e lò l met men sou ou, si se pa Letènèl ki pote w sekou, ebyen w nan dlo. Youn nan lòt rezon ke m ap di w sa, anpil yo, anpil ladan yo, yo pran, yo pran, yo pran. Gen youn, li leve, li di mari a, o l pral wè manman n Miami. Li pral wè manman n, o pandan m Miami, e m ap fè pitit la vin jwenn mwen, e l a pase yon ti tan avè m. Chak kou l rele kay manman an, li pa janm jwenn li. Chak kou l rele l pa jwenn li, l ap banboche a nèg la. L ap banboche. L ap banboche ak nèg la. L ap banboche ak nèg la. Kounye a, lè l vini lakay, ou konn kisa l pral fè? Chak semèn, li bezwen al Miami. Paske l gen lontan l pa t dòmi a nèg la, li bezwen dòmi a nèg la pli souvan. Byeneme, ban m di nou bagay. Epi, se gwo sesi, gwo sela nan legliz, wi. Byeneme, fò n fè ladiferans. Diferans la ap soti nan karaktè nou. L ap soti nan levanjil ke n ap preche a. Levanjil ke mwen menm avè w jodi a l genyen, li vini, li antre nan lavi nou pou chanje nou, pou l chanje karaktè nou, pou l ba nou diyite. Otrefwa, nou te san diyite. Otrefwa, nou te aji demokratikman. Ah, okipe moun nan, m pa gen pwoblèm. Ah, mwen, m sanse mari m, men si entèl vle fè jalouzi la, degaje li, mwen te fè m gon pitit avè l. Ah, se konsa w pale, pa vre? Se konsa w pale. E sa k fè, byeneme, m pral di w yon bagay la, nou va eskize mwen, sanble m pa gen kè. Pran anpil prekosyon. Si Letènèl pa di w marye yon moun ki fè pitit deja, pran anpil prekosyon. Gen de sèvant de Dye m konnen, Bondye chanje lavi yo, an verite pa gen anyen k pou fè yo tounen nan salte. Gen de sèvitè de Dye m konnen sou wout la, yo te tonbe vre, se vre, men pa gen anyen k pou fè yo retounen nan salte yo te ye a. Men gen de moun ki san diyite, chers amis, chers frères et sœurs. Gen de moun ki san karaktè. Gen de moun ki pa moun. Paske gen de kèk bagay ou pa fè nan lavi. E ou wè sa m ap di la, gen moun ki pa menm kretyen k pa fè l. Gen de gason l deside l, bon, m pa nan anyen avèk entèl, bon, kounya la, m kite l, menm lè l pa konvèti, l gon diyite, l gon lòt karaktè. Bon, li pa posib m al dòmi lakay li. Li pa posib. Li pa posib. Gen yo k leve an Ayiti, yo leve, yo kite madanm nan, yo, ah, monchè, oh, se gwo. Bon, sa k ap pase, sa k ap pase, byeneme, anndan legliz, sa k ap pase, gen yo se dyak, gen yo se dis, se yo dat, y Ayiti, tanzantan, vyansye manman pitit, vyansye girlfriend. Bon, yo di gen youn Ayiti, yo manke koupe tèt li. Paske fi a marye, epi lè l ale, l kole nan kò fi a. Fi a menm kòm yon sanwont. Manke koupe tèt misye. Manke koupe tèt li. Kounye a, lè l vini, kisa yo t ap vin di? Yo t ap rele pastè a pou pastè a al chante antèman l, ki al nan imoralite. Al viv nan lenpidisite. Donk, mezanmi, chers amis, chers frères et sœurs, kòm mwen di nou, si gon antant, si gon antant, ann di pa egzanp, on egzanp m ap ba ou, on egzanp, wi, gon sèvant ki sot di sa talè a. Ann di se ta on pastè moun nan ye, on sèvitè de Dye. M pa pale w magouyè, non. On sèvitè de, bon, li pa byen pastè, non, men si l se on sèvitè de Dye, on moun ke Bondye lave, on moun Bondye ke jwenn, Bondye jwenn li. Donk, si l ta vle fè on sware lakay ou, depi l oke avèk mari w, mari w di pa gen pwoblèm a sa, epi mari a deja konnen l ap kite zye l ouvè jou swa l p ap dòmi, l ap fè nenpòt 2 jou, si e 2 jou l ap fè lakay la, l p ap dòmi. Ou konprann? Paske gen medam yo ki tèlman yo pran pòz se pipi y al pipi, epi gentan gon bon mouvman k ap mennen. Paske gen nèg ki dòmi di, gen de nèg fòk s on dlo frèt pou lage sou li pou l leve. E fi a konn sa, paske l fè konbyen tan l ap dòmi avè w, l marye avè w. Li konnen lè w, li konnen ou pa yon moun ki leve fasilman. Donk, chers amis, chers frères et sœurs, nan sans sa, pran des précautions, fè des arrangements, si sa rive pou pa kraze maryaj ou. Gon sèvant ki sot pale talè a, li di, wi, si m fè yon pitit ak nèg la, l vire do l, li pa t marye avè m, mwen m jwenn yon nèg ki marye avè m, m dwe respekte sa. Sa a, m kanpe dèyè w, sèvant Bondye. M kanpe avè w, e m ap di w kenbe konsa. Wi, paske si w fè yon pitit a yon moun, kisa ankò pou te ka fè pou moun nan? Valè mizè yon fi pase ak yon pitit, ou ba l yon pitit, mizè l pase pou l pouse yon pitit pou ou, ou deside ou pa marye avè l, epi pou l jwenn yon lòt nèg marye avè w, ou menm pou san diyite, pou w pral dòmi avè l. Plezi lachè, pou kite w fè bagay ki grimas, san sans. Ou pèdi je kwazandye w, pou pral dòmi lakay yon fi, ou pral dòmi lakay yon nèg. Li pa posib, fè des arrangements. Donk, chers amis, chers frères et sœurs, tout efò nou, se pou nou evite lenpidisite. Se pou nou kouri kont le péché. Paske dyab la la, depi l jwenn yon opòtinite, la pou l ap pouse nou. E s on tantasyon li ye. M pa konn kisa w rele tantasyon. Lè yon fi pase devan w, li mal abiye, s on tantasyon li ye. S on tantasyon li ye. Menm lè w te konvèti, s on tantasyon li ye, ou menm ou reziste a la tantasyon. E se sa k fè m ap mande pastè yo pou yo toujou min biznis, pou yo di medam yo pou yo kòmanse met jipon sou yo lè y ap vin legliz. Non, se nòmal. Se pou yo met jipon sou yo lè y ap vin legliz, paske jipon fèt pou fi a mete l anba rad li pou kouvri souvètman l. Byen ke jipon an se yon tip de souvètman, kreyòl pale kreyòl konprann, lè w mete yon jipon sou li, ebyen, sa, gen de moun, li pran yon rad blan sou li, yon rad klè. Epi l pran yon souvètman woz li mete sou li. Epi lè w gade w wè, l ap vin pyafe nan mitan asanble a. Kote l panse li la? Nan yon klèb, pa vre? Donk, m panse legliz bezwen min biznis sou sa. Medam, se pou nou mete jipon sou nou. S'il le faut, chache kèk kote ou konnen, chache sou entènèt, di yo kote yo vann jipon pou y al achte jipon. Li pa posib w ap vin nan tanp Bondye, epi w ap vin fè, e kòmsi m ta di w miwa, ou transparan devan moun. Li pa posib. Se pa la, se nan karaktè w bezwen transparan. Se pa souvètman w ap mete sou ou ki pou transparan. Paske kò w sipoze kouvri. Donk, mezanmi, ann nou pran de prekosyon. Pou nou menm, pou nou pa kontinye ap peche, pou nou pa kouve peche, kale peche. Epi, si w ap pale ak mesye a, ou gen pitit avè l, ou gen pitit ak fi a, w ap pale avè l. Vye konvèsasyon sa yo, konvèsasyon, oh, m konnen w pi bèl toujou, m konnen w sesi toujou. Non, pa rantre nan konvèsasyon sa yo. Ou pral lwen. Ou pral lwen. Kòman pitit la ye? Kòman l ye? Kisa w bezwen pou li? Kòman w wè l ap ye? Kòman l ye nan lekòl la? Epi ou pa bezwen lè w ap pale a fi a. Lè w ap pale a fi a, madanm ou gen dwa chita. Bon, mwen menm, nèg tankou mwen, se yon bagay konsa ta pale m. Bon, lè m ap pale, se devan madanm nan menm m ap pale. Alò, gen de fi ki degoutan tou. M di w sa, gen de fi ki pa konprann lavi menm ditou, ditou. Menm lè w ap pale devan l, bon, li fin debòde, se kòmsi pitit la, pou pitit sa a, depi l fin marye avè w, li te dakò pou l marye avè w, l konnen w gen pitit la, e touye pou ta touye pitit la. Paske gen de moun ki tèlman egoyis konsa. Pitit ki fèt la, pitit sa a, se kòmsi l pa pitit. Donk, nou lè kretyen, fò nou gen yon lòt karaktè. Se sa sèvant la t ap di talè a, lè Bondye rachte nou, lè Bondye fè yon seri de bagay, fò nou gen yon lòt karaktè. Donk, pitit sa w ta dwe konsidere l kòm pitit ou. Gon sèvant mwen konnen, gon timoun yo te bay mari l, li t ap temwaye sou radyo Flambeau International, sa fè m ap di sa, e paske l t ap temwaye. Ebyen, li menm, l ale, li pran pitit pa, yo di pitit mesye a, l mete l lekòl ansanm ak pitit pa l. Li rantre pitit la isi, okipe l lakay li. Paske li vin konn mari a, l konn ki moun mari a ye. Li konnen piske mari a, petèt nan vagabon, petèt pye l te bagay, li potko konn Kris, eben, pye l te chape, l fè on pitit, men l pa vle li menm pou pitit pa l pral lekòl, epi pou pitit sa e san mari l li ye, se ti frè pitit pa li, ti sè pitit pa l, epi pou l kite l nan mizè, pa l yo ap byen mennen. Levanjil fè, li pran l, li mete l nan kò kay li. Tout moun pa gen, tout moun pa menm moun. Mes chers amis, chers frères et sœurs, pran de prekosyon lè w gen maryaj ou pou pa kraze l. Paske lè w se yon moun ki san diyite, lè w ap aji menm jan ak mouvista, ou pa mouvista, lè w ap aji menm jan ak lemonn, fò w fè ladiferans. Tout sa w konnen k ka kreye yon pwoblèm, tout kote yon bagay ou konnen k ka vini kòm yon tantasyon pou ou, ou pase lwen l. Pa janm di w fò. Ou konn kisa Labib nou di, liv Pwovèb fè nou konnen, lè w wè malè a, se pou w rantre, veye kò w, kache, lè l fin pase, wa sòti. M swete ke Leseyè ka beni w. Seyè ka touche w. Ke pawòl sa yo aswè a, ke w tande, ou va mete yo an aplikasyon. Ou va bay moun de konsèy. Gen de moun, gen de bon moun, gen de moun ki te fè yon pitit, se yon bòn fi l ye, se pye l ki te chape. Nèg la vini, l twonpe l, l ale, l ba l pitit la. Men li menm, e l fè anpil efò pou l pa t pran pitit sa pou l al jete l, paske nèg la te vle pou l jete l. Men fi a pa move moun pou sa. Nèg la pye l te chape, gen de nèg yo kenbe yo, kenbe yo. Sa m di a, li gen dwa pa fè sans pou ou. Anpil nèg yo se kenbe yon jèn fi te kenbe l. Li fè yon pitit pou li. Paske gen de sa w fè yon jèn gason, se kenbe w kenbe l. Ou vyole jèn gason an. Li fè yon pitit deyò. Men fi sa a, se pa yon fi l ka marye vre. Lè l gade pou l wè yon fi konsa, se yon tèt chaje, l pa ka marye avè fi sa a vre. Li fè yon pitit, sa pa vle di l te yon vagabon, yon vagabon vre, yon moun fini l ye. Bondye ka rejenere l. Donk, li ka marye avè w. Men, mesye, pran prekosyon pou pa fè madanm nan fè jalouzi pou gremesi. Kòm sèvitè a te di, si yon bagay konsa ta pase, kay li te gen dwa kraze. Donk, pou kay la pa kraze, pou pòt yo pa kraze. Donk, pran de prekosyon. Mennen vi w. Fè ladiferans. Mennen vi w kòm yon kretyen. Ke Bondye beni w. M swete ke tout moun te aprann. E mèsi, mil fwa mèsi, pou tout moun ki te pran yon ti tan pou te koute nou aswè a. M swete ke Leseyè va beni w. E nou remèsye w enfiniman pou patisipasyon w nan pwogram sa a. M kwè Leseyè va beni w an retou pou patisipasyon w nan pwogram sa a. Ke Bondye beni w. N ap wè tout moun la semèn pwochèn, depi l fè 10 è chak madi sou ond Radyo Flanbo Entènasyonal pou nou kapab trete yon lòt sijè. Ke Bondye beni w e tout zanmi lapriyè yo. Rete, nou pral gen lapriyè an difere. W ap toujou kapab priye avèk nou pou la glwa de Dye. Ke Bondye beni w. Have a good night. Audio Jungle. Audio Jungle.